Lendi 31 oktòb 2022, nou a kèlke zè de premye e 2 novanm. Anpil moun konnen premye e 2 novanm se dat sa ke nou chwazi pou n fete fèt dè mò, pli presizeman gen moun ki konnen l sou non Gede. Ekip Le Mentor la, nou te fon pase nan gran simityè Kay pou nou te kapab wè kòman preparasyon fèt la ye ane sa. Jisteman nan simetyè Okay la. Donk ou menm, donk tou dabò ap prezante w, di kiyès ou ye epi kòmsi aprè sa ou pale de e pwoblèm simetyè la genyen e nou menm tou n ap konfwonte nan zòn nou. Mwen dakò, m ap fè ti pale avè nou e m ap salye tout panèl la. Epi m ap salye tout moun ki ap gade m lan e ki pral tande sa m ap di a. Ok. Nou konnen nou pa bere, n ap pale kanmenm. Men ki sa k genyen? Ou wè lontan, lè fèt simityè a, tout moun se sou li yo te konn ap veye pou yo manje. Se sou li nou te konn ap konte. Men ou wè men menm, se li m te konn ap konte sou li pou mwen manje men menm. Ou wè kounye a m pa ka konte pou m manje sou simityè a. Sèl sa m ap di Leta, fò l fè yon ti efò. Gade eta yon simityè. Ok. Pase nan lameri a yo, pale avè yo. Pale avè majistra kominal la yo. Gen kèk ti bagay ki ka fèt. Leta p ap depanse gwo lajan pou sa. Si yo chwazi poze ti blòk nan antre simityè a yo epi rekoule mi, rekoule baryè simityè a yo, Leta p ap bay yon lajan pou sa. Kot kès, gon fon nwa. Ok. Kounye a la, gade pou wè. Se moun bò simityè ki fè afè yo pou kò yo, ki pwòpte simityè a pou kò yo. Antre nou menm, nou pwòpte simityè a. Tankou men menm, gen bòs Ody, gen bòs Fabris, ou konprann, gen lòt moun ankò, epi kounye a la nou fè ti afè nou. Men, kisa m ap mande Leta? Ou konnen simityè a ka okipe tèt li? Si nou vle. Si nou vle, nou ka okipe simityè a senpleman. Ap sa l ap bay nou, nou ka okipe tèt li, wi. Gade eta yon simityè pou w wè. Ou wè? Bon kounye a se moun bò simityè ki fè ti asenisman yo pou kò yo, ou konprann mwen, nou gen papa Polo, nou gen Paul Marie, men Polo an premye, Polo, mwen ta renmen si lè pèp la ap manifeste, pa al manyen bagay Polo, paske Polo li menm li ede nou, li ede nou, li ede nou, li fè ti jès ansanm avè nou pou nou pwòpte katye bò simityè epi pou nou koupe moso zèb. Jean Antoine Legendre, direktè Ernest Petit Frère, tout moun sa yo ede nou. Alò nou remake genyen bèt ki mare nan simityè a, donk se kòman sa rive fèt? Èske se moun nan zòn nan ki mare bèt sa yo? Bon, Bèt sa yo ou wè ki nan simityè a, ou wè ki mare a, simityè a vin soti tou nan yon pak, paske pa gen leta. Ou tande? E leta pa gen wi. Gen moun ki sot jis dèyè kwa kat chemen ki vin mare bèf nan simityè a la, ki vin fè tout bagay nan simityè a. Bon, ou p ap jwenn 2 moun ki gen bèf nan simityè a. Li pa ka 2 moun. Li pa 2 moun non. Se moun ki sot byen lwen ki itilize simityè a pou yon pak akòz de leta, paske pa gen leta. Men, sèl sa m ap voye yon mesay bay leta, mwen se yon reskonsab nan simityè a. Bon, men menm, piga nou di e kapab m pa kapab non. Si leta kanpe avè m, gade pou wè, l ap pase m, l ap ban m modòd la yo pa ta, men kijan pou m aji, men kijan pou m aji. M ap fonksyone konsa wi. E paske pa gen leta m pa pral bay moun touye m. Dayè, ou wè menm nan kafou simityè a ou te wè pil fatra a nou chwazi ranmase l. Bon chak jou m nan diskisyon avè l. Chak jou m nan diskisyon ak fatra sa paske m pa vle moun jete fatra. Simityè a m konn ap goumen pou moun pa jete fatra nan simityè a men m vin rive yon kote elas paske m vin rive yon kote m ka enève m ba yon moun yon kou lè m ba moun nan kou a kounye a la leta Richemond ka vin mare m paske mwen pa idantifye paske m pa gen batch mwen pou ki ta fè wi mwen konnen m ap travay nan simityè a m se yon reskonsab non m pa genyen l. Depi aprè pasaj tranbleman de tè 14 out 2021 an nou te remake mi simityè a ki tonbe èske pa janm gon moun jisteman nan lameri oubyen yon antite nan leta ki pase vizite nou pou ta gade kòman ke yo te kapab ebyen m kapab di repare mi sa a ki tonbe a e answit fè dè netwayaj nan simetyè a? Non. Lameri pa janm konte menm pou l ta fè ti antre simityè yo. Moun ki konte pou l fè antre simityè a e m kwè nan li, m gen kwayans nan li, se Fenel Tanis li rele. E m kwè nan li. E lè sa leta pap vin enpeche l fè l. Pafwa, kan gon sektè prive, yon sektè prive ki konn konte fè yon bagay, leta pa vle, li pa gen dwa konsa. Si leta pa ka fè l yon sektè, yon gran nèg gen dwa nan yon zòn ki konte fè l, se pou nou kite fè l. Men ane a la èske ap gen gede? Èske ap gen yon fèt vrèman? Bon kanmenm n ap trip paske se kilti lakay nou. N ap fè yon fason kanmenm pou nou trip. Gade pou wè, gen de moun ou wè ki konn abitye, moun ki konn abitye gen gede yo, y ap toujou vin nan epi gede ap antre nan may yo, nan tèt yo, epi sa e gede pa nou l ap ye. Men, Leta pa ofri nou anyen la. Men menm, kote m ap pale avè w la menm, m ap pale ak Leta men menm. Se pa paske yo ap ban m ti chèk la pou m pè pale ak Leta. Wi, mwen toujou touche. Wi, men, se pou nou fè sèvis peyi a. Sèvis peyi a manke fèt. Etan done ke chak ane toujou genyen animasyon nan fèt Gede a, kòman sa ap ye pou ane sa? Èske pa gen moun ki tcheke nou, moun ki konn abitye ba nou ti posiblite pou nou kapab fè fèt la la ane sa la? Kòman sa ap ye? Moun ki tcheke nou, maten an la nou te wè l, li te fè yon ti jès avè nou ki tou piti, se Paul Marie. E pa avè m non, men menm m pa bezwen lajan l. M pa t ap pran lajan nan men l tou, men l resevwa yon lòt manm ki nan komite a. Ok? Epi, men menm tou, konsa, m gen lòt moun ki konnen m se nèg bò simityè, mwen se natif natal, ki fè ti jès avè m, men menm lè yo fè l avè m, mwen pataje. Tankou Bòs Polo. Polo ki gen mezon moto sou 4 chemen an, m ta renmen pèp la kenbe misye epi sekouwe misye, ba l respè l, paske an nou wè moun, menm Paul Marie nou di a, vrèman, wi nou konnen Paul Marie te gen pwòp gazolin li, li t ap fè, li t ap fè, li t ap fè, li t ap fè yon pakèt bagay avè l, fè pèp la achte gaz la byen chè, men kounye a men misye chwazi fè yon bèl jès. Kòman fè se sèl Pò Mari nou wè, nou gen lòt gran nèg ki nan vil la avè Bòs Polo, Bòs Polo an premye wi, nou wè Bòs Polo, nou wè direktè Ènès, tankòm lejann ki te konn vizite nou, li pa vizite nou non, men kòl mwen tande pa bon, li malad, sa fè l pa vizite nou, men lejann pa janm pa la chak ane, se lejann resi pèdi yon ane. Men mwen pa gen stang, pa gen anyen, m pa konnen. Kòman sa Kòman nou deside fè sa pou ane a? Kòman nou deside fè sa? Sa tou senpleman, gen kèk moun ki gen kè sansib nan vil la, ki kòmanse fè jès avè nou. Nou gen Bòs Polo, Louis Paul, moun Louis Paul Raphaël, la famille Raphaël, respè pou nou. Ou konprann mwen? Mwen kontan ansanm avè nou. Èske n ka lanse yon envitasyon a tout, kòman m ta di sa la? Crème de la ville des Cayes. Voilà, yon sponsor ankò. Jan moun yo konn debake an foul. N ap di Paul Marie mèsi paske maten an li te vizite nou epi n ap di Bòs Polo mèsi. Nou bezwen yon ti asenisman paske tout moun, tout moun gen, tout moun gen gran nèg nan vil la yo ki gen paran yo la. Yo gen manman yo, yo gen papa yo la, yo gen ansyen zansèt nou la. Nou pa bezwen moun kite moun vin site non nou pou nou vin fè yon jès avè nou. Chache konnen moun ki reskonsab la yo. An nou fè yon ti pwòpte nan simityè a. Nan antre nan simityè a pou n di sa se lakay nou. Gen de bagay nou pa bezwen leta fè l pou nou. Ou konprann mwen? E pa Sendomeng pou n al fè l. Si n moute Sendomeng n al fè l, gade pou wè l ap vin lèd. Ou wè kounye a la, m ta ou wè, gen de nèg m pral chwazi mande epi pou m fè yon ti asenisman pou simityè a. Paske mwen konnen yo ka sèvi m. Men leve. Se te Gaël Charles pou Le Mentor.